E ou menm ki sa? Se yon pè ou ye? Bon menm pè ki pè frape di. Ki tentennad sa? Franchman bicha sa son zen wap chache pou granmesi. Menm pastè yo bare nan otèl wap vin dim ki bidon bicha ou vin dim la? Epi kòman l ap siye fèy bèk ou pou pran ti bèk ou te vle bon? Depi lè m te pral rale chèz la mwen te aji konsa m te deja. Depi lè w t ap rale chèz la m te konprann ou tou. Eskize m wi moun yo. M te konprann ou. Kounya Bicha poukisa wap fè kèlte sèn sa nan restoran moun yo la? E vre? Gad on koze. M konprann ou. Dènye bout vyann nan. Bon, wè la! Bon, m a jwenn ak ou lakay tande. Gad on koze. Gad on koze a Bicha. Don Bicha m vrèman dezole, m vrèman pa konprann sak pran Bicha la paske li abitye avèw ou toujou vini lakay la, m pa wè poukisa li fè tout sèn sa. Ou konnen Bicha se konsa, wè depi lè map rale chèz la wè ki reyaksyon an. Se konsa l ye. Men sa on ti jan vrèman di men.